Kanpe la, kanpe la. Se lè ke nou menm, Site Solèy, boule deyò, nou pa vle wè piblik. E se pandan deyò nou pa vle wè piblik la, nou menm nou pa ka sot deyò. Nou menm nou pa ka fè otreman. Nou menm nou ap goumen pou pèp la. N ap goumen pou libète. N ap goumen pou sa nou konnen. N ap goumen pou sa nou kwè. E sosyalman, depi yon moun konnen nan lojik li pa viv pou pèp li, li pa travay pou pèp li, moun sa a li pa sosyal. E tout travay ou wè k ap fèt yo, ou ka konprann ki bò travay sa yo ap sòti. E nou menm, anndan Bouklin, nou pa chimè, nou pa bandi, nou pa kidnapè, se revolisyonè. Nou menm nou la pou n travay pou pèp, nou la pou n sekirize pèp. E nèg a zam ou wè ki anndan, yo pa bandi, yo pa chimè, yo pa anyen. Se son de jèn ki wè kòman peyi ap fonksyone, ki chwazi kenbe zam pou jere pèp, pou jere fanmi yo, pou jere ti biznis yo gen anndan lakay yo. Men nou menm, chak lè w wè yon moun mouri la, se yo menm ki chwazi tire anba yon moun mouri. Men anba pa janm itilize anwo. Poukisa anba pa janm itilize anwo? Anba se sosyal li fè. Anba ap goumen pou pèp. Li p ap goumen pou anyen. L ap goumen pou pèp, pou pèp li viv byen, pou pèp li viv sosyal. E nou menm nou fè sosyal. Sosyal, nou konn sa sosyal vle di. Men m ta renmen pou ameriken foure bouch nan istwa sa a. E istwa sa a, nou konnen, nou menm k ap mouvmante pou pèp, nou menm k ap travay pou pèp, lè mesye deyò yo, yo p ap travay pou pèp, y ap travay. Ki mesye w vle pale? Ki mesye w vle pale? Jenèf. Y ap travay pou pèp. Y ap travay pou gang, y ap travay pou yo fè kidnapin, y ap travay pou yo fè tout bagay ki pa bon. Yo kase magazen, yo kase ti tony, yo kase tout bagay. Vòlè magi pa ka revolisyonè. Revolisyonè. Vòlè magi pa ka revolisyonè. Vòlè ka vòlè grenn magi, ka vòlè lay. Nèg k ap tiye ti bebe 8 mwa pa ka revolisyonè. Gade yè, gade yè la. Gèt manman Iska vòlè gang. Nou pa nan gèt nou m konprann. Vòlè gang kidnapin. Konprann? Iska bloke vare a la. Iska bloke vare a la. Li kidnape kamyon gaz, siman. Nou menm, e je pèp nou ye nou menm. E pou pèp n ap batay nou menm. E pou pèp n ap batay. Iska e vòlè l ye. Babekyou, vòlè. Kisa ti Junior? E sa e vòlè yo ye. Nou menm revolisyonè nou ye nou menm. Nou pa konnen. Sa e vòlè yo ye. Ti vòlè konn goumen a pèp. Nou pa konnen ti kidnapè konn ti kidnapè konn vòlè e konn goumen a pèp. E jou nou fache, atansyon. Jou nou fache, atansyon. Nou se solèy la, Brooklyn. Brooklyn nou ye. Nou pa nan ransone moun, nou pa nan kidnapping, nou pa nan bloke gaz nan peyi a ki se yon pwodwi transvèsal Nou pa nan ki bloke ka bloke peyi a an jeneral. Nou pa Nou nan menm nou fè anyen mande ki dwòl. pou gouvènman an pran responsablite l, mete kanson nan kanson li, gason nan gason li, pou li konbat nèg sa yo ki bloke peyi a. Fòk peyi a debloke pou malere jwenn yon souf. Akonpaye nou menm nou prè pou n akonpaye Leta. Nou prè pou n akonpaye. Ap vòlè, ap kidnape. Nou pa konsa. Nou pa janm konsa nou. Bouklin nan, nou pa gen dlo, nou pa gen kouran. Bal nan bouda nou tout jounen Iska Babekyou ap tire sou nou. Si moun pa ka al Si moun pa ka al lekòl. Lekòl fèmen la 1 an. Lekòl pa ka fonksyone Site Solèy. Ka Iska gen lekòl, ka Babekyou gen lekòl, nou menm anba isit la nou pa ka gen lekòl, nou pa ka gen dlo, nou pa ka gen anyen. E kòman ou fè e lè lapli ap tonbe kòm nou wè e tout kanal yo e sanse e bouche, kòman nou fè nou menm? Yo te kay tout moun. Nou menm se kouri pou nou kouri paske dlo rantre lakay nou, nou pa gen kote pou nou rantre. Dlo a moute kabann lakay nou, nou pa gen wout pou nou fè. E jan n ap pale la, nou pa gen okenn otorite ki janm pase vizite nou? Non, non. Anyen. Kote l pral pase pou l vini an? Babekyou bare l anwo. Kote l pral pase pou l vin jwenn nou pou l di nou yon pawòl? Sa vle di nou sot di ke nou pa gen kouran depi 5 mwa. Sa ki. 6 mwa, 1 an wi nou pa gen kouran isit la. Kisa ki koz nou pa gen kouran pandan 1 an? Iska k koupe kouran an. Gen kouran nan Gen kouran nan Boston, gen kouran Belekou. Iska koupe l, nou menm nou pa genyen l isit la la. Men si gen yon mesaj ou vle voye bay Leta, e ki mesaj li ta sipoze ye? Pou Leta pran reskonsablite l, pou l konn sa l ap fè avè nou nan pèp Bwouklin nan la. Nou tankou moun ki nan esklav. Pa gen wout, pa gen kote pou nou pase, y ap tire sou nou toupatou, pa gen kote, nou mande jistis anmwe la. Non grata pou nou, nou pa kapab ankò. Paske wi bandi ap mache, yo pa vle mache, se pou Iska Babekyou ale. Babekyou pa sòti la pou l vin mete l deyò, bandi ap kite vòlè. Apre sa lapè. Sa e vòlè yo ye, yo enpoze nou viv maten midi e swa y ap ba nou bal, y ap tiye ti jèn ki pa nan anyen nan zòn nan. Men m ta renmen mande kijan jenès sa ap fonksyone pou m ta renmen pou yo ta kraze jenès. Paske nèg Iska sa yo k mete m deyò. Ki valè pwoblèm ki genyen nan komin nan, ki valè traka, ki valè mizè, nou wè se pitit geto a ki konn reyalite geto a ki kapab reprezante l valableman. Objektif mouvman sa jodi a, se pou nou di Site Solèy pa nan bloke tèminal vare ki genyen kote ke yo fè distribisyon gaz la. Objektif mouvman sa, se di ke nou pa nan kidnapin. Objektif mouvman sa, se jèn k ap di yo se revolisyonè, si y ap fè yon revolisyon vre, yo pa ka fè l kont pèp la. Lè n imajine, lè yo bloke gaz, chofè kamyonèt yo pa ka sòti, sa kreye plis chomaj, moun k ap travay nan faktori yo deja revoke, fanm ansent yo pa ka akouche, ti bebe yo pa ka fèt, moun ki ospitalize yo pa ka opere. Nan sans sa, nou wè ke Babekyou ak konplisite Andry Siska vle fè Site Solèy pase kòm zòn de non dwa, kote ke yo kidnape site a, yo kraze plizyè komisarya anndan site a, yo kanpe, yo bloke tribinal de pè a. Dayè se yo menm ki jij, se yo menm ki polisye, se yo menm ki fè tout sa yo kapab fè, se yo ki fè e defè nan komin nan. Yo bloke wout boulva ameriken an ki bat sou Bisantnè a. N ap mande pou PM Henry, n ap mande pou. DG PNH la pou l met konson l nan tay li pou l kwape tout bandi sa yo. Pandan n ap mande evite domaj kolatero. Moun Belekou, moun Boston, moun Waf Jeremi, moun Fò Dimanch, tout moun sa yo pa je nèf, men yo gon gwoup 9 gang ki kidnape yo. Nou mande liberasyon moun sa yo ke yo kidnape. Paske jounen jodi a, se pa tout moun sa yo ki nan kase magazen. Se pa tout moun Site Solèy ki nan tiye polisye, ki nan boule polisye. Nan sans sa, n ap mande pou lapolis fè entèvansyon l prese prese pou kwape tout bandi ki enpeche popilasyon Site Solèy la sikile. Konbyen moun la ki ta renmen wè lapolis ap fè travay li? Konbyen moun ki ta renmen wè lapolis arete Andry Siska? Konbyen moun ki ta renmen wè lapolis arete Mathias Cecile? Konbyen moun ki ta renmen wè kanal nou yo netwaye? Pwoblèm yo anpil, nou pa ka rete bouch be, nou pa ka rete ap gade, e n ap di pandan n ap fè mouvman sa jodi a, nou deja pèdi anpil moun. Kote nèg Jenèf yo, yo sezi lekòl, yo moute sou tèt yo, yo moute sou tèt otèl, y ap vide bal sou popilasyon ki di non Site Solèy pa ka pa kanpe tèminal vare a, nou bezwen gaz, popilasyon bezwen gaz, Ayisyen bezwen gaz pou peyi a debloke. Tout moun k ap tann gaz fè m tande men nou, fè m tande men nou. Pou m fini, pou m fini, n ap di mesye, n ap di mesye, si taktik n ap fè a, popilasyon konprann li, nou gran timoun, nou konprann sa n ap fè a. Lè nou di nou bloke gaz, nou mande pou PM ale. Pandansetan, n ap sezi kamyon, n ap pran kamyon, n ap vann yo pa galon a 2000 goud, 1500 goud, kote ti malere, malerèz ap achte l byen chè. Tandike, moun ki gen lajan yo, yo gentan fè stokaj pa yo a deja. Sa vle di, revolisyon an, se kont moun ki pi mal yo, y ap fèt. Nan sans sa, n ap pwofite di, nou menm nan Bouklin, nou menm ki se pèp, si moun sa yo se je nèf, pou n ka gen kontwòl yo, nou se je pèp. Si moun sa yo se je nèf, nou se je pèp. Si moun sa yo se je nèf, nou se je pèp. N ap mande pou lapolis pran responsabilite l, arete Iska, arete Babekyou, arete tout moun, pandan popilasyon, pèp la li menm, n ap akonpanye lapolis pou n fè travay la. Mèsi anpil. Li tiye ti bebe, li tiye granmoun, li fè anpil masak, li met dife, li vyole moun, li fè tout reyaksyon. Jodi a nou nan lari a, n ap mande lapè, lapè, jistis n ap mande pou Babekyou, Iska. E pou nèg Jenèf sa yo ki pou nèg Jenèf sa yo ki mare gaz la, ki fè lopital pa ka fonksyone, anpi y ap tiye nou menm. Fò yo mare tout ti vòlè sa yo. Premye minis, pran responsablite w. Si w pa ka pran responsablite w, pèp la pran responsablite l. Nenpòt jan, jenèf la, je pèp la pran responsablite l. Nenpòt jan, jistis, yeah, pase moun k ap mouri lopital yo, yo bezwen gaz. Gade min gaz la la dèyè nou la. Nou pa ka jwenn li. Lopital bezwen yo. Arete yo. Arete vòlè yo. Mache nan zòn nan, nou menm nou pa gen pwoblèm. Sèlman n ap mande lajistis pou yo fè travay pou nou nan peyi avèk nèg sa yo, nou menm nou soti nan labou zòn nan, anndan. Bradjè boule, nou pa kapab ankò a nèg sa yo. Nèg sa yo fè nou twòp mal. Yo tiye fanmi nou anndan la, yo tiye ti bebe. Nou pa kapab ankò avèk nèg sa yo. N ap mande aba nèg sa yo. Nou di pou Leta mare nèg sa yo pou nou ka fonksyone anndan Site Solèy la byen pou nou. Nou pa kapab. Nou tande G9, nou pa annafè avèk G9 nou menm pèp la, nou menm pèp ti Ayiti, n ap di konsa nou menm wout nasyonal nimewo 1 an, Iska, silteplè yon sèl bagay n ap di w, demare l, pèp Site Solèy pa nan vòlè, li pa nan kidnapin, li wè G9 li menm, se bagay sosyal l ap regle, nou menm nou pa nan vòlè, tout fanmi G9. Tout fanmi G9, se bagay sosyal y ap fè, yo pa nan vòlè, yo pa nan kidnapin. E nou menm n ap di Iska konsa nou menm, si nou te nan vòlè, nou te nan kidnapin, jounen jodi a la, nou pa t ap nan eta nou ye a la anndan Site Solèy nou menm. E n ap di Iska, yon sèl mo n ap di Iska, n ap di Iska demare wout la pou nou. Maten an la, mwen gen yon zanmi m, Iska tiye la, mwen regrèt sa anpil, mwen di Iska men menm se pou yon sèl rezon ki fè mwen pa fè tiye m tou dèyè zanmi m nan. E Gabriel la li renmen, li pa renmen vyolans. N ap di Gabriel kanpe la, kite san manman yo fè sa y ap fè a nou menm ann apre pèp Site Solèy, je pèp la, lè nou fache nou menm, n ap mache pran mache pran lè nou fache, kijan nou mache pran avèk manchèt, a blòk nou tire nou menm nou pa nan bagay bal nou menm, n ap di yo konsa, nou pa gen bal a gaspiyay, grenn bal ap vann nenpòt 100 konbyen dola, nou pa nan gaspiyay yo menm, yo nan kidnapin yo jwenn lajan y ap achte grenn bal, nenpòt 10 000 konbyen dola, y ap achte zam nenpòt 10 000 dola, Gabriel pa nan bagay sa li menm, n ap di Iska debloke wout la pou nou silteplè sèl sa n ap di lè nou fache nou menm nou pa bèt, nou pa moun e bèt nou ye nou pi mal ke yon bèt lè nou fache nou menm. Yes, sir. Miguel.